Ou menm ki te toujou gen pwoblèm avèk telefòn ou pou mete telefòn sa LTE otomatikman san ke li pa janm tonbe, ebyen m vin avèk solisyon an pou ou e ou tonbe bon kote a. Hey! N ap di ou bon retou pou yon lòt bon videyo. Si videyo a li menm li enterese w, m pa ta swete w avanse li pou w pa pèdi tout ti detay m pral montre w nan videyo sa. E si w potko abòne avèk chanèl sa, se pi gwo erè ke w kapab fè nan vi w. Kouri klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. W ap wè l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout epi w ap jwenn tout videyo m ap lage sou chanèl sa. E san n pa bliye grenn like yo. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a menm jan m konn toujou fè l la ou menm ki ta gen pwoblèm avèk telefòn ou kèlkeswa pwoblèm nan m garanti w ap jwenn yon solisyon avè m se poutèt sa m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo m nan pou ou pou w kapab antre an kontak avè m epi pou w jwenn solisyon avèk telefòn ou m garanti w p ap regrèt sèvis m ap ba ou yo ok n ap retounen nan videyo a. Dabitid lè n konn bezwen mete telefòn nou LTE otomatikman, n ale nan paramèt dapèl telefòn nou an, nou tape kòd sa, etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz etwal, dyèz etwal. Dabitid kòd sa li menm li pa mache sou tout telefòn. Pa egzanp, e m gen yon lòt telefòn nan men m, ok. Si m antre kòd sa sou telefòn sa, n ap wè. Etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz, etwal, dyèz, etwal. Nou kapab wè yo ban m yon lòt meni, epi m kapab klike sou information sur le téléphone. Epi nou kapab wè m kapab mete telefòn sa LTE otomatikman ki diferan avèk lòt telefòn ki nan men m nan. Ban m montre nou. Nou kapab wè kòd sa li menm li pa mache. Ebyen m pral montre w kòman w kapab rezoud sa nan yon ti tan avèk yon senp astis. E astis sa li mache sou tout telefòn nèt an jeneral, menm ke kòd sa li menm li pa mache, avèk astis m pral montre w la l ap mache. Pou sa, w ap bezwen yon senp aplikasyon, ou prale sou Play Store. Aplikasyon an li menm li rele 4G Force LTE Only. M ap kite lyen aplikasyon sa nan deskripsyon videyo m nan pou w menm jan m toujou fè l la. Byen gade, n ap wè nan deskripsyon videyo m nan aplikasyon sa. Lè nou fin enstale aplikasyon an, n ap ouvri li. Ok, y ap ba nou ti meni sa, ban m fè yon ti aranjman. Ok, y ap ba nou meni sa. Men kòm m te gentan fè konfigirasyon pa m yo, n ap just fè konfigirasyon an, epi pou nou kapab rive nan entèfas sa. Konfigirasyon an li menm li trè senp. Depi nou fin fè konfigirasyon an, n ap rive nan entèfas sa. Yo kapab wè metòd 1, metòd 2, yo ba nou 3 metòd. 3 metòd sa yo, se pou vèsyon ki apwopriye avèk telefòn ou an. Pa egzanp, metòd anlè a se pou Android 11. Metòd 2 a se pou Android 11 rive nan 12. Metòd 3 sa se vèsyon Android ki pi ba yo. Nou kapab chwazi vèsyon ki apwopriye avèk telefòn nou an. Kòm se metòd 1 an k ap valab pou mwen, m ap klike sou li. Epi baton chokola, kisa nou kapab konstate? Nou kapab wè yo voye m nan meni sa, m kapab mete telefòn mwen LTE otomatikman kounya. M kapab klike sou ti meni sa. Epi nou kapab wè, nòmalman, si m chwazi LTE only, telefòn mwen an l ap otomatikman 4G e 4G sa li menm li p ap janm tonbe. Nou kanpe la nan videyo a, si videyo a li menm li te itil ou, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè videyo a. E menm jan m toujou fè l la, si w gen yon ide videyo ou ta renmen m fè pou ou, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè a tou. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi tout bon videyo nou gen pou n lage sou chanèl la. Se te zanmi pa ou Dalex Sous Nan Kè, a la pwochèn pou yon lòt videyo.